E Ti Cheve, jodi a la, m pral dekale w nan cho a. Ti Cheve e pitit Jimmy Danger k ap pale avè w. Pitit yon gran nèg k ap fè cho, pitit yon boujwa k ap fè cho. Alò mwen menm nan la, m pral bwè 3 kou diven blan, epi m pral dekale w. Ti Cheve, èske m se kondisip parèy ou? Èske m se malere parèy ou? Èske m se pòv parèy ou? Èske w ka mete yon vès 13 mil dola e lè w se nonm ou moute sou papa m nenpòt ki jan? Èske w ka mete yon vès 13 mil dola? E Ti Cheve, se nan bwa w vini nan Sendomeng. Se ginen ak lwil w ap manje nan Sendomeng, ou gen foli frekan. Se diri blan ak ze w ap manje nan Sendomeng, ou gen foli frekan. Ti Cheve, èske ou nan inivèsite kote m ap aprann kondi avyon an? I am sorry for you. Alò, èske m se kondisip ou pou w ap moute, w ap di papa m, sesi, sela? Hein? Alò, ou p ap chèche malere parèy ou, alò Ti Cheve ou gen sida. E fanatik Ti Cheve yo, Ti Cheve gen sida.